Nou jis vin evalye yon seri de ansyèn enstalasyon, estrikti ke lame te genyen dan le pase, nou vin gad ki eta yo ye e kòman sa k ka reyabilite, n ap reyabilite yo e si nou kapab mentnan avèk tout otorite yo, nou jwenn dotre espas ki kapab pèmèt ke nou genyen de pli grann enstalasyon ki kapab loje plis moun, paske jodi a la, se de gwo efektif ke nou genyen nan tèt nou pou kèlkeswa zòn nan peyi a pou nou kapab mete e konstwi pou de jèn kapab vin sèvi peyi a. Paske gen anpil jèn ki enterese. Paske lè nou gade nan sistèm nou, se nan 8 jou w ap jwenn nenpòt 10 000 jèn ki gentan prepare yo pou yo, yo gentan enskri yo pou yo vin sèvi peyi a. Nou menm nou vin fè sa la de fason pou nou kapab wè ki kote ki posib pou nou kapab jwenn fè e de konstriksyon pou kapab loje e. Kolonèl, èske ou gentan gen yon kote deja nan tèt nan kòm plan? Se avèk otorite yo nou sot gad sa la. Nou sot gade ki kote nou ka jwenn e nou pral vizite kounye a la e kèk kote pou nou kapab konnen. Men pwojè sa a, èske se pwojè a kou tèm, a lon tèm e a mwayen tèm? Kou, mwayen e lon tèm. Kolonèl, nou konnen Latibonit se dezyèm depatman an tèm gen ensekirite. Nou pa wè prezans militè yo, nou wè militè yo nan Pòtoprens, nan kapital la, men Latibonit se premye depatman. Men nou fèk ap remobilize. Nou fèk ap remobilize. Se remobilizasyon an, se yon pakèt afè ke li ye. Remobilizasyon an, se pa annik leve jodi a tout bagay la, non, non. Sa vle di ke gen yon preparasyon, gen mwayen finansye, gen yon pakèt bagay ki konsène pa sa w di a la. Se moun ke n ap pran, fòme yo, mete yo a dispozisyon peyi a. Ok? Sa vle di ke pa met nan tèt ou ke se nan Pòtoprens nou vle kenbe yo. Se paske nou pa vle kenbe yo nan Pòtoprens ki fè nou mache nan tout peyi a. Sa vle di nou gen 10 jou deyò. Du nord au sud ke n ap, oubyen du sud au nord, paske nou kòmanse nan sid, nou vin nan nò. Depi pandan 10 jou, n ap gade kòman pou nou jwenn de enstalasyon, repare sa k ka repare, pran de dispozisyon de fason nan yon avni ki pa twò lwen pou nou wè de jèn kòmanse Nou anvi fè rekritman nan Latibonit? Nou vle mete yon baz pou rekrite jèn? Wi, n ap gade kòman pou nou mete de enstalasyon. Men èske jèn yo ap fòme nan Latibonit? Non, y ap fòme. Si nou vini, nou ta jwenn pou nou mete yon sant de rekritman, kèlkeswa kote a, men l ap fèt. Men pou le moman, se Pòtoprens. Pou espwa moun Latibonit, nou konnen, k ap kriye pa frap bandi, kòm lame a la, li sou pye. Menm si n ap pale de remobilizasyon, men lame a ap fonksyonèl. Wi, li fonksyonèl. Èske jodi a, nou pa espere, èske moun Latibonit pa espere y ap jwenn fòs de lame Dayiti nan operasyon kont gang yo? Men li oblije, paske nou menm. Men kilè? Tande, mwen sot pale la. Mwen di nou tout bagay pa nan men nou. Nou la pou n fòme moun, n ap fòme moun, mete yo a dispozisyon. Ok? Mèsi bokou. N ap fòme moun, mete yo a dispozisyon.